Si sa ta vin chanje, pa konprann ke m ap bliye. Paske se ou sèl mwen renmen tout bon. Oh, nan fon kè m se ou sèl ki la. Aprè ou pa gen lòt ankò. Se pou sa cheri, mwen vle rete viv avè w. Bonjou, bonswa avèk chak grenn moun ki ap gade chanèl la jodi a. Jodi a mwen pote yon bèl ti videyo ki pou nou, ki moutre nou kijan pou nou tcheke watch hour nou. Gen anpil moun ki t ap mande m li, so kote w ale, w ale kote non w ekri anlè a, kote chanèl ou an ye, ou peze YouTube Studio Beta. Kounye a li pral ouvri yon paj pou ou. Paj sa pral moutre w kote ke pou w klike sou yon kote ki rele Classic Studio anba nèt la. Laptop mwen an li pa ban m opsyon pou m klike, but kote w wè ti flèch lan ye a, se la li ye. Se li ki anba nèt, w ap wè li make Classic Studio. E w ap klike sou li, w ap klike skip. Lè w fin klike skip, li pral ouvri yon paj ba ou ki di channel. W ap klike sou channel lan, kote w wè m klike an la. W ap klike sou li, epi li pral vin ba w yon kote ki rele monetization. Monetizasyon an, se ladan pou w klike. Byen easy. Lè w fin klike ladan li, kounye a la, ou wè tout kote sa yo ki deja fin vè la. Sa vle di tout step sa yo m gentan fin fè yo deja. Epi katriyèm nan ki wouj, ke m poko fin gen 4000 watch hour a, ki fè w wè l poko vè, se sa fè m poko genyen l. So se sa ki watch hour an. So se li menm, se sou li pou fokis. Ou wè 4000 la anba, la m gen 719 kounye a la. So nou gen anpil tan pou n ale.